nou toujou gen, bon, nou pa pale anpil, men nou menm lè nou pale, nou pale avèk respè. Mwen respekte komisè la, m konn komisè la fè anpil sakrifis pou l kenbe sètèn sekirite nan sid la. E petèt si l pa t la, ou pa konn kisa k t ap genyen nan Nip, nan sid e nan tout zòn. E dayè m pa t la, e pou m ta di nan Grandans sa t ap pi difisil. Men li kenbe l. Gen anpil moun ki repwoche apwòch li, jan l fè yo. Men se paske peyi a, se paske Leta pa egziste. Si w gen yon Leta k pa ka ba w sekirite, si w gen yon Leta k ap negosye ak gang, pa egzanp, pou l repran Teleco Kenskòf, k ap bay anpil lajan. Si w gen yon Leta, pa egzanp, la, k ap bay dè milyon e dè milyon pou l wè kòman l ka fè yon eleksyon bidon, yon eleksyon, yon referandòm, e k bay yon pakèt milyon nan fon Leta pou eseye wè, swadizan, moun ap tounen lakay yo, pral gen sekirite, pral gen bagay. Donk se nòmal pou de nèg tankou Muscadin ki renmen peyi yo, ki renmen pèp yo, kanpe ki di yo menm y ap defann pèp yo jan yo kab. E pèp la ba l lejitimite. Gen de bagay ou fè, petèt apwòch la moun pa renmen l, men lè pèp ou dakò, lè pèp ou ap swiv ou, lè pèp ou kanpe dèyè w, pèp la ba w lejitimite. Paske l santi ke se li w ap ede. Muscadin gon pi gwo pwoblèm Muscadin se ke li anmède nèg k ap kraze peyi yo. Li anmède nèg k ap planifye pou ta fè tout Ayiti tounen on bòdèl. Li anmède yo. Donk dè lò w ap wè yo di w depatman deta di w Muscadin konn fè egzekisyon ekstrajidisyè, w ap tande lòt swadizan dwa de lòm ap di w fòk yo arete Muscadin. Se nòmal. Sistèm nan ap met tout grif li deyò. Donk se nou menm ki ap batay pou peyi a pou n met tèt nou ansanm tou, pou n defini yon estrateji ansanm pou nou kraze sistèm nan. E sistèm nan pre pou l kraze. M ba w garanti, anpil moun ap eseye montre w ke anpil bagay fèt. De Ariel Henry a jodi a, anpil bagay fèt. Anpil mouvman fèt, anpil desizyon fèt. Nou fè blan bwè yon seri de bagay li te konn di, li chanje yo, li oblije retounen sou tèt li. Jiska prezan blan ap eseye enpwovize, paske l pa konprann pwoblèm ayisyen an. Di ke nan moman n ap ekri la, si ta gen yon chwa pou n ta fè, pou w ta ede Ayiti sòti nan kriz li ye a, kiyès ou t ap chwazi nan moun sa yo? Kiyès ou panse nan moun sa yo ki ka ede Ayiti sòti nan sa l ye jodi a? Kiyès ou t ap chwazi pou dirije peyi a nan kontèks nou ye la a? Yon ti sondaj senp, rien de scientifique, nan sans ke kòmsi nou te monte anpil bagay, non, non. Se yon vòt deklare via Facebook e ou ka al gade l, li sou paj la jiskaprezan. M pa efase l. Sof ke depi yè m kanpe vòt la. E w ap wè jiskaprezan gen moun ki kontinye ap vote. Men m kanpe l depi yè. Lè m kanpe l aprè 8 è, ban m di nou kiyès ke m te mete nan lis la. M t ap eseye, paske pa bliye, lè m ap fè emisyon mwen swiv kòmantè yo tou. Mwen swiv kòmantè yo, m gade tandans lan, mwen swiv radyo yo tou an Ayiti. M pa swiv tout men m swiv anpil. Tankou Kiskeya m tande l anpil. Men, DG Marvel fè yon bagay aprè midi a papa, e vye nèg mwen ye m ba w vag, m kite l pase. Pase, nèg sa yo DG Marvel, yo pa diferan ak Izo non papa. Nou klè sou sa wi DG Marvel tande. Nèg sa yo pa diferan non, on nèg yo pi frajil ke Izo wi. Menm wè w te byen kwense l DG Marvel, ou te byen kwense l. Men nèg sa yo pa diferan ak Ti Lapli non papa. Se nèg konn ap di w kareman wi, yo pran zam yo lwe, yo konn lwe moun zam? Zam moun pa janm al nan men lòt moun non. Se yon peyi difisil tande. Men non ke m te chwazi yo, m te di ke kisa n panse si nan moman, nan kontèks nou ye la. Aprè 1 an, m pa responsab sa, m ap pale de moman aktyèl. Jean Ernest Muscadin, Guy Philippe, Jerry Tardieu, Michel Soukar, Etzer Emile, Lucmane Delille, Jean Charles Moïse, ou wè Jean Charles Moïse se yon ti gout dlo m bwè pou li menm. Jean Charles Moïse, Jean Renel Senatus, Steven Irvenson Benoît, Jude Celestin. M te chwazi 10 moun sa yo. Se pa paske m gen lyen ak anyen, ankenn ladan yo. M jis chwazi yo parapò ak sa m konn ap swiv anba live yo, kèk kòmantè. E m swiv tou tandans yo nan medya, nan radyo, moun k ap pale. M wè gon nèg ki te di, wi, ou menm jan a, li te site non Jean Monard, w ap kreye lidè. Nèg sa yo, yo kreye deja. M pa kreye yo, yo kreye tèt yo deja. E si w pa ipokrit, ou dwe jisteman dakò ke lis sa m soumèt la nan 10 moun sa yo, se moun ke w tande non yo ap site trè souvan nan kad yon deba politik. Paske mwen m swiv aktyalite a. Mentnan, lè m mete lis sa a sou pye, bon gen moun ki di m te dwe mete Dominique Dupuy ladan l, bon petèt n a fè yon lòt sondaj aprè, aprè yon 3, 4 mwa ankò, oubyen yon 5 mwa ankò. Men kisa vòt yo bay kòm rezilta. E m ba w garanti. Si ta gen yon re eleksyon t fèt jodi a, ou wè a tandans sa m pati a, si 10 moun sa yo kandida, m ba w garanti tandans la prèske konsa. Kapab gen yon lejè varyasyon, men tandans la prèske konsa. Sof ke gen moun ki ka envèse, ki ka kòmsi vin pi prè nan vòt popilè yo. Nan kad sondaj sa, malerezman, Jude Celestin an bon dènye. Avèk 0 pousan, misye fè 257 vòt, vwa. Gen 257 moun ki vote pou Jude Celestin, ki panse ke misye ka vin dirije. Misye fè 0 pousan nan vòt yo. Pa gen pwoblèm. Jude Celestin, nèg souri a. Nèg renmen ri a. Dezyèm moun ki vini nan vòt lan se Steven Benoît avèk 266 vòt. Misye fè 1 pousan. Misye fè 1 pousan avèk 266 vòt. Moun yo vote. Banm gade m wè. Kiyès ki vin ankò? Jean Renel Senatus. Gen 308 moun ki vote pou Jean Renel ki panse misye kapab jere sitiyasyon pou lenstan. Misye fè 1 pousan. 1 pousan. 308 vòt nan sondaj sa. Kiyès ki vini ankò? Jean Charles Moïse, lidè a. M sezi wi papa. Misye fè 321 vòt. Misye fè 1 pousan nan sondaj sa. Jean Charles Moïse, lidè pèp la. Timoun yo sou Facebook te di se sèl lidè ki gen plis moun sou rezo a. Pa gen pwoblèm non tonton kite l mache. Misye fè 321 vòt nan sondaj sa. Sa vle di timoun yo genlè ap dòmi, yo pa gen entènèt, yo pa gen telefòn podyab. Yo ap di jiskobou jiskaprezan. Misye fè 1 pousan. Jean Charles Moïse nan vòt sa l fè 1 pousan. 321 vwa. Kiyès ankò t te vini? Bon m wè Lucmane Delille. Lucmane Delille, yo vote l plis ke Jean Charles Moïse. Ki lorè imajine? Misye fè 1 pousan tou avèk 493 vòt. Misye fè 1 pousan, 493 vòt. Nan kad ti sondaj sa nou t ap fè, tou senp sou paj Facebook nou. Wè sa, wè, wè, depa gen pwofesyonèl. Ah, ok. Etzer Emile. Misye, ah, misye fè yon bon ti bagay. Ah, genlè gen bon, gen anpil moun ki renmen Etzer. Misye fè 2084 vòt. Si w al gade kounye a w ka wè l plis paske gen moun ki vote aprè, aprè yè, men vòt la fini yè aprè midi a 8 è. M te di sa. Tout sa w wè m di e konsa m fè l. Misye fè 8 pousan. Ah ben gen anpil moun ki renmen Etzer. Misye fè 8 pousan nan sondaj lan. Misye gen 2084 moun ki vote pou misye. Ann gade toujou. Ann gade toujou. Genyen pwofesè Michel Soukar. Gen anpil moun ki renmen misye tou. Misye fè 2675 vòt, swa 10 pousan. 10 pousan nan dekont lan. Misye fè 2675 vòt. Misye vini avan Etzer Emile. Kiyès nou gen ankò? Guy Philippe. Gen anpil moun ki vote pou Guy Philippe. Misye fè 14 pousan, swa 3652 vòt. 3652 vòt avèk 14 pousan pou Guy Philippe. Gen moun ki di ki pa kontan yon seri de non. E paske w pa swiv a tandans politik la sou tèren an. Tout non moun sa yo m mete la, se yon seri de non ki toujou ap site atè a. Ou gen dwa pa renmen l, men fò n gade tandans lan. Donk ou pa ka di ou pa ka fache paske m met non entèl. Men fò w dakò jisteman non moun sa yo toujou ap fè aktyalite. Se pa de moun kòmsi m imajine oubyen m kreye. Guy Philippe, misye fè 14 pousan nan tandans vòt lan, swa 3652 vòt. Ann vanse. Kiyès nou gen ankò? Nou genyen Jerry Tardieu. Etonamman, anpil moun vote Jerry Tardieu. Misye fè 14 pousan, men avèk yon eka de diferans ak Guy Philippe, paske misye fè plis vòt ke Guy Philippe, gen plis moun ki vote Jerry Tardieu pase Guy. Misye fè 3708 vòt, swa 14 pousan nan tandans lan. Misye fè 3708 vòt, 14 pousan nan tandans lan. Jerry Tardieu, Jerry Tardieu, ansyen depite. Kiyès nou gen ankò? Men jeneral la. M sezi. Bon m sezi bagay sa. Pase tande non. M pa soti la nan 3000, m pa menm rive nan 4000. Jean Ernest Muscadin, misye fè 46 pousan vòt yo avèk 11996 vòt. È moun fou sezi. Mentnan, m konnen sa pral fè deba, pral kalab anpil, etsetera, menm nan klas politik la. Men ekoute mesye, petèt se yon koudmen m ba nou san n pa rann nou kont. Moun yo pa enbesil, moun yo pa egare. M gen enpresyon nèg k ap fè politik yo tou, yo pa kòmsi swiv aktyalite a vrèman. Wè, ou wè pa egzanp, Etzer Emile, ou wè pwofesè Soukar, Guy Philippe, Jerry Tardieu, ou santi jisteman gen yon kantite moun ki dakò moun sa yo. Ebyen, ou wè gwoup de 10 sa la pa egzanp, m ba w garanti si nèg yo, nèg politik yo chita, m pa di se Muscadin, m pa di se Jerry, m pa di se Guy Philippe, m pa di se entèl, entèl. Men w wè gwoup 10 moun sa m chwazi la, m site la, m ba w garanti si nèg politik yo chita autour d'une table, yo diskite, yo planifye, yo ka fè yon bagay antre yo si yo vle. Men yo pa renmen Ayiti vre. Tout sa k ap fèt la Ayiti pa ladan l. Se mwen t wè Ayiti nan lòt nivo men m ba w garanti nèg sa yo pa wè Ayiti vre. Se kisa m ka fè pou m rantre la pou m fè yon ti kòb men Ayiti pa ladan l. Li pa wè Muscadin moun yo pote boure sou Muscadin avèk 46 pousan swa 11996 vòt e m di w mwen kanpe vòt la depi yè. Si w al gade la se si ke gen moun ki vote l toujou ki kontinye ap vote. M ba w garanti 10 non sa m site la se 10 non si nèg politik yo chita yo ka deside fè yon bagay pou Ayiti si yo vle. Men malerezman Nèg yo ap fè tout bagay sof Ayiti ki pa ladan l. Bon, si Ayiti pa ladan l, mwen menm, kisa m ka fè? M gen sèlman yon mikwo devan m, m ap pale, m kapab sigjere, m ap denonse vagabon, m ap kontinye denonse yo, men jisteman, m ap pwopoze tou sa k kapab bon pou peyi a. Men m pa nèg, m p ap fè politik. M pa nan sans kòmsi nèg lidè politik ki gen yon pati politik. Se nou k pou deside. Enben. Gade sa n ka fè. M ap rete sou sa, men m te jis fè l, m te di nou ke m ap pataje li rezilta avè nou, ti sondaj la de 10 moun sa yo ke nou konnen deja nan peyi an, epi nou gade kòman sa ye.